Alo, bonjou tout moun, se Daphnée Lagredelle. Bon mardi, m swete ke nou tout nou anfòm. Bonjou, kòman nou ye? Mwen pase yon ti jan bonè maten an, pandan m nan workout mode. So, let's just talk. Good morning, guys. Good morning. Good morning, everyone. Good morning. Kòman nou ye? Bon mardi tout moun, kòman nou ye? So, maten an la m pase, pandan m sot workout, m pase la, paske gen anpil bagay depi 2014, lè m kòmanse sou Facebook, m ap pale de yo, paske mwen menm poutèt pa m pa t ka dijere yo. So, jodi a m fè yon ti pase la maten an, and then let's just talk. M pase jouk mwen menm jan m ye a, avèk tout enpèfeksyon m, ok? Not doing all extra stuff. So, working out, just me, jan m ye a, chak jou e konsa m leve, jan nou wè m nan. This is me. So, m vle fè yon ti pale, paske m swete ke nou konprann depi 2014 poukisa m pran pozisyon m pran an. Ok? Pou anpil nan nou k ap swiv mwen sou Facebook, oparavan, nou te twouve m fòl, nou te twouve m crazy, nou te twouve ke m s on moun ki pa pitit Bondye, nou te twouve ke m s on moun ki tèt mwen pa nòmal. Ok? So, m fè yon ti pase la maten an pou m moutre nou ke tèt mwen te nòmal. E gen anpil nan nou yè swa m wè k ap ekri m k ap ban m rezon, jodi an m monte menm pou nou ban m rezon. Yes! Yes, and I'm getting right in it. Usually, m pa moun ki patisipe nan bagay moun. But, since three of my D-Boss Club members sent me those videos, and then m ap tande li, epi s on bagay ke m ap pale de li, mwen, chak jou prèske, depi m monte sou Facebook, se sèl bagay m ap di tout moun, viv lavi w pou ou, fè kè w kontan, pa viv pou moun, fè sa k fè w kontan. Chak jou m monte sou Facebook, se kòmsi m t ap di w, I became redundant. 'Cause I just keep saying the same thing over and over and over and over. E m p ap janm sispann di l toutotan anpil nan nou pa ouvri je nou, kale je nou pou nou wè. Etanke fanm, nou gon pakèt bann bagay lakay nou ke nou pa vle aksepte. E m ap kòmanse l a mwen menm. Ou te ka yon fanm size 2, 6. Ou vin fè timoun, chak moun genyen diferan tip de kò. Lè w fini, ou gen dwa vin retounen size 0, ou vin pi mens. Konsa tou, ou ka vin tounen menm jan ak Daphné. Anbrase moun ou ye a, sa w ka chanje, chanje. Si se kouri ou ka al kouri lè maten, al kouri lè maten. Si se jarèt ou ka mache, al mache jarèt. Si se vant ou vle pèdi, listen, I've been doing it. M gen vant menm jan avèk nou tout, m fè sezaryèn menm jan anpil nan nou, m gwosi menm jan anpil nan nou, m parèt pou m di w konsa, aksepte moun ou ye a. Sispann, sispann bay moun pouvwa sou ou. Sispann, kòm fanm. E jodi an se pou fanm menm m vin pale. Sispann bay moun pouvwa sou ou. Aksepte w jan w ye a. Gon moun k ap damou w, k ap fou pou ou jan w ye a. Tout sa w pa ka sipòte paske l pa bon pou sante w, chanje l. Apa de sa, depi sante w bon, aksepte w jan w ye a. Now, bon m antre dirèkteman nan sa m pral pale a. Pandan plizyè ane, depi m fin moute sou Facebook, m al nan plizyè legliz ayisyen, m wè yon pakèt bann bagay k ap pase, m pa konprann yo, m pa dijere yo, m pa ka tolere yo. Mwen di, ah, Daphné, ou gon platfòm nan men w sou Facebook la, ouvri platfòm nan pou pale de sa moun pa vle pale de li. E m kòmanse pale de sa anpil nan nou pè, n ap panse, but nou pè pale, mwen m pale avèk tout gwo bouch mwen an m pale de li. Sispann, gen twòp pwoblèm anndan legliz pwotestan nan kominote ayisyèn nan. Twòp pwoblèm. Twòp pwoblèm. M pa konnen si nou bezwen al gade track record mwen, al gade pou nou wè. Depi 2014 m ap pale de menm bagay yo. Al gade tout videyo m sou Facebook, sou YouTube, n ap wè. M pale de menm bagay yo. Paske m te wè twòp ipokrizi. M wè twòp malpwopwete. M wè twòp bagay. M wè yo fè nou tounen fanm kòm twòp machpye. And then m ap di nou kòm fanm kale grenn je nou. Nan anviwònman w ye an, se pa anviwònman w sipoze ye. Ok? Ou pa fèt nan gwo 2020 kòm kretyèn, kòm fanm k ap swiv Kris, k ap pale pou Bondye, pou ap pase mizè, pou pa ka manje, pou pa gon bon kabann pou dòmi, pou pa gon bèl machin anba dèyè w ap kondwi, pou pa gon sètifika nan nenpòt lekòl. Ok? Kale grenn je nou. M ap di l e m ap redi l. Kale grenn je w. Gen anpil nan nou, nou fèmen grenn je nou twòp pou moun. Gen anpil nan nou, nou bay twòp pastè legliz twòp pye sou nou. I said it. Yes. I'm saying it and m ap toujou kontinye di l. Ou pa al legliz pou pastè, ou pa al legliz pou prèt, w al legliz pou ou, pou relasyon ak Bondye. E pa tout bagay yon pastè anndan legliz la di ou sipoze aksepte. Gen de bagay yo di se pure garbage. Period. Pure garbage. Pure garbage. Pa gen okenn kote nan Bib la li ekri pou l di w konsa ke, o wi, ou gen mari w, o ou pa ka fè lanmou a mari w, ou pa ka bo a mari w, ou pa ka pran lang a mari w, ou pa ka fè yon seri de bagay. It's pure garbage. Tout moun bezwen de human touch pou yo viv. Ni gason ni fanm. Ou pa ka di m tou, depi tann dat ou anndan legliz, pou pa gade anwo, gade anba pou wè egzakteman kiyès k ap souse w, kiyès k ap abize w. I keep saying it. And you guys going to, n ap ban m rezon jodi a. N ap ban mwen, pa ekri m sèlman pou konn ap joure, men pa jodi a pou n ap ekri m sou Facebook, n ap di, Madan Daphnne te gen rezon, wi. On pakèt bann fanm ayisyèn chita anndan on kwen kay, y ap pran sabò, y ap pran souflèt, y ap pran kout pye. Afè yo p ap mache, men fò yo parèt bon moun deyò pou moun aksepte yo, pou yo fè moun wè tout bagay va bien. Non, si ça ne va pas, il faut le dire. Si ça ne va pas, il faut le dire. Il faut appeler quelqu'un, expliquer que ça ne va pas, ça ne marche pas. Li pa bon. Twòp move pwoblèm nou menm kòm fanm nou pase twòp mizè. Bon m eksplike w kòm fanm. Ou soti nan yon kominote, anpil nan nou, nou pa menm jwenn papa a manman ki depanse pou n al lekòl. Yo plis voye pitit gason yo lekòl. Ok? Lè w rive nan yon ti klas, si yo pa kapab avè w, yo fè w kite, men yo peye pou frè w la desann Pòtoprens pou l al fini etid li. 2, Yo anpil paran ayisyen mete nan tèt yo ke w ap jwenn yon nèg marye avè w k ap leve w atè a, sa sifi. 3, Ou pa konn anyen de fè sèks. Ou pa konn anyen de fè bagay. Ou pa konn anyen de pwòp kò w. Ou gen, ou ovile, ou pa konn lè w ap ovile. Ou pa ka pale de pwòp bouboun pa w, paske depi w pale de bouboun pa w, gon pakèt gwo chabrak nan kominote ayisyèn nan k ap di w fou, k ap di w dis, k ap di w sesi, k ap di w sela. Bòbòt ou pou ou, ou pa ka rele l bòbòt. Le jou rele l bòbòt, yo di w hey, ou se yon fanm ki malelve, ou vilgè, ou sesi, ou sela. Di, afè m pou mwen, m pa ka pale de li. Fòk s on nèg pou m bay dwa pou l pale de li. Afè m pou mwen, m pa ka di. Men tankou fanm, men mizè anpil fanm anndan legliz. Yo marye, Tout bagay wi frè, frè sesi, nèg la ap fout yo sabò, frè sesi, nèg la ap pete fyèl yo, frè sesi, no! Gon lè pou leve, pou leve pye w met atè pou di hey! Ki salopri sa? M pa bourik ou. Ki salopri sa m pa bourik ou. Gen anpil nan nou la jodi an k anndan kay la n ap pase mizè but n ap nou bezwen pou nou ka parèt pi bon dam dòkas sou ban sou chè legliz la pou moun ka panse afè nou ap mache. Ça ne marche pas il faut le dire. Sa pap mache ouvri bouch ou di l pap mache. Lè w mouri se pitit ou ki te nan mizè. Mari w l ap pran lòt nèg, l ap pran lòt fanm. Gen nan yo, e pa tout gason non, gon bon kou gason ayisyen deyò a wi. Gon bon, gen yon, pa pran yon seri de bagay pou nou panse pa gen bon gason ayisyen deyò a non. Gen bon jan gason ayisyen deyò a wi. Gen bon jan gason ayisyen k respekte fanm toujou wi. Gen bon jan mari gason ayisyen deyò a wi. Gen bon jan papa gason ayisyen deyò a wi. Don't get confused. Men gen yon pakèt bann nan yo, yo sadik. Y ap fè w tout tenten pou fyèl ou pete, depi anndan nan vèy la, yo gentan gen fanm yo deja. Ou menm ou pral glase, ou pral glase pou 2 grenn je w, pou 2 bò bouda w. W ap rive, ou glase. Pitit ou ap soufri. Pitit ou ap kriye. Pitit ou pa pral viv. Pitit ou ap pase mizè. Li lè li tan pou nou sispann. Sispann viv nan ipokrizi. Sispann viv nan fè wè. Sispann viv pou nou fè moun legliz wè. Sispann viv pou nou fè pastè legliz wè, madan pastè wè, madan dyak wè. Yo se imen menm jan avè w. Yo se imen menm jan avè w. Kanpe pou sa w kwè. Viv pou sa w kwè. Ou gen dwa kòm yon moun, ou fèt pou kont ou, w ap mouri pou kont ou. Ou vin sou tè a, w ap rankontre dè zanmi, w ap rankontre dè disip, men lè w ap mouri, w ap mouri pou tèt ou. E poutèt sa m pa fè, e poutèt sa m pa kè de moun ankò. M vin aprann, paske m te fè 3 jou kouche lopital an 2018. Lè m kouche lopital la, m di, oh! Kote moun ki renmen m yo? Kote moun se si se mwen ki te nan lopital la pou kont mwen avèk nèg mwen ki vin kouche bò kabann nan bò kote m, pitit mwen pou vin wè m. Then, m fon chanjman, hup! Forget Ayisyen. M ap viv pou mwen. Li pa mache pou mwen. M ap viv pou mwen. Li pa bon pou mwen, m ap viv pou mwen. Ou p ap janm fè okenn moun nan lavi a plezi. Pa gen moun w ap fè plezi. Chita la avèk yon pakèt bann gwo twal, mare tèt nou sou, m ta di nou se moun ki soti nan zòn lotbò sa yo. Epi lè fini, mache tankou granmoun nan lari a. Fè enteresant. Pran pòz nou n ap viv pi sen pase lòt moun. Chita la, jije moun tout otan nou kapab. Paske anpil nan nou moun legliz se sa nou fè, jije moun. Nou jije pwòp pastè nou, nou jije pwòp madan pastè a, nou jije tout moun. Jije moun. Fè tout lavi nou ap jije moun. And then nou gen pou nou peye konsekans lan. Nou gen pou nou peye konsekans lan. Pa viv pou ou. Pa envesti nan tèt ou. Pa envesti nan bagay nan peyi isit pou gon bèl vye bout kay anba dèyè w. Lè w sot deyò w antre lakay ou. Pou kouche byen nòmal sou kabann ou. Layite de bò dèyè w, rale pye w met men longè chita sou kabann ou pou w pouri, pou w pran yon bon vè dlo glase, ji glase pou w bwè. Pou pitit ou gen chanm pa l pou l kouche, pou l ka layite bò dèyè l. Chita la ap fè moun plezi nan kominote a. Nou gen pou nou mouri degrenn je nou, epi lè nou mouri lè sa yo pral pale de nou. Konnen e nan 2020 nou ye? Yo pral pale de ou. Yo pral pale de ou. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye pou egare. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye pou sòt. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye pou pa konnen pou pran swen tèt ou. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye ou pa konnen pou avanse. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye sa vle di ou pa ka mete yon bèl rad sou ou. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye sa vle di ke w pa ka manje yon bon manje. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye sa vle di ke w pa ka al an vakans ak mari w ak pitit ou. Ou pa ka paske w ap sèvi Bondye pou w pran yon twalèt an nò pou chita sou li, pou poupou ladan l tou. Ki sa k fè w diferan de yo? A vle di nan kominote ayisyèn nan pou m ap sèvi Bondye fòk m malerèz, fòk tèt mwen mare avèk 50 mouchwa, fò figi m fennen, fòk m parèt lèd pou m sèvi Bondye? Enben, fè m konnen si Bondye beni w mwen menm li pa beni m mwen menm paske m pa fè yo epi mwen menm Bondye beni m pi rèd. Nou gon vye konsèp. On pakèt bann moun anndan legliz, moun nan pa fòme, bouch li gaye, li pa konn anyen nan Bib la. La li pran Jan 3 vèsè 16, Korentyen 5 vèsè 17, li melanje tout ansanm avèk kèk zen l gade, epi l parèt sou ou, l lage l nan lestomak ou. Epi nou menm nou chita, Ooh, alelouya, pastè a te bon jodi a. Non, it's BS. It's nonsense. Nonsense. Nonsense! On fanm kon ou sipoze al lekòl, bouch ou sipoze pale byen. Ou sipoze nòmal, talon kikit ou nan men w byen serye. Ou sipoze fè bon kòb tou, ou sipoze kredi w sipoze bon, ou sipoze gen will, ou sipoze gen life insurance, ou sipoze gen short term disability, ou sipoze gen long term disability, ou sipoze gen asirans pou pitit ou. Non. Kaka aran pa vyann cheri. Kaka aran se kaka aran. Aran se aran. Ou pa ka ap manje kaka aran pou di kaka aran se vyann. Ou janm tande yo di w kaka aran se vyann? Oh se Bondye, Bondye ap vin sou mwen, l ap ede m, kaka aran sa m ap manje jodi a. No! W ap sèvi Bondye, ou pa ka peye bil elektrisite, ou pa ka peye bil gaz, y ap mete w deyò nan eviksyon, epi lè fini, w ap di m oh w ap sèvi Bondye. Are you kidding me? Are you serious? Konbyen tan w ap viv sou tè a pou viv heureuse, pou viv dans la paix? Konbyen tan w ap viv sou tè a pou viv konsa? Si w mouri jodi a, èske w viv anpè? Mwen menm si m mouri kounya la, mwen kontan. Ou konn sa k fè sa? Paske m fè tout sa m te bezwen fè, m pa bezwen viv pou moun, m pa viv pou moun, m fè sa m vle fè a o non de Jezi. Depi m respekte moun ki nan antouraj mwen, that's it, m pa viv pou ou. I don't live for people, I live for me. Not even for my dad. M pa viv pou moun, m viv pou mwen. Papa m pa ka sove m, mari m pa ka sove m, mennaj mwen pa ka sove m. Lè m mouri, papa m pa pral avè m, manman m pa pral avè m, mari m pa pral avè m, pitit mwen pa pral avè m. So m gon rezon pou m viv pou mwen. M gon rezon pou fè kè m kontan. M gon rezon pou m viv lavi m selon lavi pa m. Paske nou tout nou gon fasad. Nou mete fasad la deyò pou nou moutre moun se lè nou mete rad long nan e lè nou mete pil mouchwa yo nan tèt nou se lè sa nou kretyen. Epi pandan se tan anndan nou e pa li kretyen. Fò anndan w kretyen wi pou w pase deyò pou w ap di moun ou kretyen. I learned long ago nan kominote ayisyèn nan. Ou pap janm fè ayisyen plezi. Ou pap janm fè ayisyen plezi. Ou pap janm fè ayisyen plezi, fè tèt ou plezi dabò, nan lè w fè tèt ou plezi, lè w kontan, whatever sa w ap degaje a, si gen moun ki aksepte l, yo aksepte l, yo pa aksepte l, afè pa yo, ou pa ka sove tout mond lan. Ou pa ka gon mari ki pa bezwen w, epi sa m ap pale an la, E pa sèlman pou sè a, paske m pa t konn kiyès sè sa ye. Se dimanch something happen on my page, I'm like, who is this? Then a few ladies on D-Boss Club sent me some videos on YouTube, and I was looking at, m di, ok, oh, m pa konn dam sa non, but ban m gade mwen. Se yè lè m ap gade yon lòt video, m di, oh, ok, anyway, I even finish, m pa menm fini gade video a, cause I'm like, you know what, I don't, m pa gen tan pou nonsense konsa, se makakri. E mesaj sa m ap voye l bay tout atis evanjelik nan kominote ayisyèn nan. M pa pale de atis nan mond non, m ap pale de atis evanjelik nan kominote ayisyèn nan. Pa sispann monte ap mache desann vire tounen kote ap chante nan legliz yo p ap peye w yon goud epi w pa gen bèl kay ou pou chita. Pa chita ap mache moute desann, ap mache de legliz an legliz e peyi an peyi epi lè fini pandan w ap fè l ou pa konnen se yon biznis ou gen nan men w pou w jere biznis lan, pou si w gon bagay rive w pou pou w pa nan mande ayisyen. Paske ayisyen ap fè w sonje jan w te tili titi lè w ap mande yo. Han! Anvan nou moute desann ap vann sidi moute sesi, ranje afè nou anvan. Fè si nou gen afè nou, ou pa ka on fanm, ou marye a on gason, ou pa konn, ou pa konn e, ou pa konn anyen nan kay la, ou pa konn kisa ki asirans kay la, ou pa konn ki konpayi ki asirans kay la, ou pa konn ki konpayi ki asirans medikal, ou pa konn nimewo e sosyal sekirite mari w, ou pa konnen nimewo e, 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 kòman yo rele l la, e lisans li, ou pa konn anyen de nèg la, Ou just chita nan kay, w ap rele nèg la frè entèl, frè entèl, l ap souse tout bo dèyè w, epi w frè entèl, frè entèl. Pa kale grenn je nou, panse, panse n ap viv konsa. Panse, se ou ki kite moun abize w. Se ou ki kite moun maltrete w. Se ou ki kite moun mache sou kou w. Se ou ki kite moun ba w sabò. Se ou ki kite moun derespekte w. Se ou menm wi ki kite moun fè w sa w vle. E ou k responsab wi. Se ou, ou menm menm ki dakò l. Se ou k responsab mari w ap ba w souflèt tout lasent jounen. You are responsible. Pa gen moun ki responsab pou ou. Se ou. Se ou, ou menm. Ou menm menm wi, avan m ap pale, ou menm menm. M pa konn kiyès ou ye but ou menm. Se ou k responsab. Kò ou janm wè, ou janm wè yo vin bat. On moun ka eseye fè frekan avè w, vin kase bouch ou, men l pa konn kisa w posede. Li pa konn si w gen zam anba dèyè w. Li pa konnen si w p ap pete bouch li. L a eseye. But se ou ki tolere l, se ou ki aksepte l. Se ou ki aksepte mizè w ap pase nan maryaj ou a. Se ou menm menm ki aksepte l. Se ou ki aksepte mari w ap antre anndan kay la yon lòt fanm l ap kouche sou ou. Se ou k aksepte l. Se ou ki aksepte nèg sa ap vòlè lajan w genyen an. Se ou ki aksepte l. Se ou ki aksepte l. Ayisyen ap ba w Jezi 24 sou 24. Men yo p ap ankouraje w pou w kite yon demon k ap kase bouch ou anndan kay la. On bann pastè nan legliz la, kominote ayisyèn nan. Se nou ki rann on pakèt bann sè legliz ap mouri. E m di l wi, nou menm menm, a levanjil tèt bòchèt nou yo, a levanjil dwòl nou yo, a levanjil mande lajan sèlman nou yo, a levanjil blame fanm ayisyèn sou chè legliz lan paske l te vin pale avè w, a levanjil mari a ba l kalòt, figi l plen black manè anndan figi l, ou kòm pastè, ou p ap denonse l se fanm nan w bay pwoblèm kenbe. E nou wi. Se nou wi bann pastè bòchèt m di nou sa wi e nou menm menm anpil nan nou anpil nan nou you guys are sickening. Oh sè mwen se pou sa w marye e maryaj pa janm fasil se pou sa w marye sè mwen bon di di 3 jezi jezi ap fè sa soti. Madanm nan la gen 2 mwa, 6 mwa lap pran kalòt, lap pran sabò, figil ap pede kase, ou wèl pa vin legliz lan ankò, figil ap kase, ou rete la, oh Jezi a sonje sa. Non. E pou dil, rele malfektè a pale avèl, di malfektè a sispann leve menl sou li. Non, nou chita la nou pap di anyen, oh Jezi a sonje sa, Jezi a sonje sa. Lèl mouri, nap ede timoun yo? Lè frè a mouri, sè a mouri, èske n ap ede timoun yo? N ap pote manje ba yo chak mwa? N ap peye kay pou yo dòmi? Bon m di nou yon bagay moun legliz nan kominote ayisyèn nan, let me tell you guys something. Tout dim w ap bay yo, m konnen se pou aspè levanjil la. Don't get me wrong, I give. M s on giver. M s on giver, I like to give. But bon m di nou yon ti pawòl. Don't forget Ozetazini legliz s on biznis. It's a 501c, non-profit. Pastè yo pa peye taks isit Ozetazini. Ok? Let me tell you this, I mean, I'm gonna keep it real and say this. Bay toutotan w genyen pou bay. Pa bay toutotan se chache w ap chache pou genyen. Bay toutotan w genyen pou bay. Pa fòse bay si se chache w ap chache pou genyen. Pran swen ou menm. Pran swen ou menm. Ki sèt kesyon de w ap viv nan yon pyès kay, menm yon bon ti kout gouyad ou pa ka fè pou mari w, ou dòmi ou ret ou lwe anlè a, ou pa ka fè bri anba pou moun yo pa tande, paske si yo tande y ap frape w. Hey, stop this nonsense! Ou pa ka fè anyen, ou konprann? Ou pa ka menm fè yon bon kout rèl anmwe si mari w ap pete fyèl ou, paske gon moun k ap mande w bri. Listen, fè afè nou pwòp non pou fanmi nou viv byen. Se sèl anpil nan kretyen ayisyen m wè ki refize viv byen. Yo panse si yo viv byen se peche. Yo panse si yo viv byen se peche. Ki kote l peche a la ou viv byen? Ki kote l son peche a la a? An viv byen se peche? Wa David pa t viv byen. Wa Salomon pa t viv byen. Pòl te konn viv byen. Hein? Menm lè Jezi t ap pran 12 disip yo avè l, li pa t pran nèg sòt bò kote l yo. Pa gen youn nan disip Jezi yo ki te sòt non. Menm Pyè ki te trayi Jezi a pa t sòt non. An! So, paske w se kretyen, ou pa ka viv byen? Ou pa ka gen bèl kay? An! So, m sot work out kounye a paske m se kretyen m pa ka work out tou? Really? Kiyès ki di sa? So, paske m se kretyen, m gen mari m, m pa ka met on bèl ti kilòt pou mari m, m pa ka met on bèl ti kòsaj pou mari m, oubyen rete toutouni pou mari m, bay mari m de twa dans pou l ap gad devan m dèyè m? Anpil nan nou, nou chita nan vèy de nwi chak semèn. De lendi a dimanch nou nan vèy de nwi. Vèy de nwi, vèy de nwi, rad tou blan sou nou. Lakay nou ap pase mizè, anndan nou ap pase mizè, nou pa kontan, nou pa regle yon merd. Really. I keep it real. Dit, èske m di w pa al nan vèy de nwi? Non, al nan vèy de nwi w, men a yon minimòm. Anpil nan nou, nou fè tout lavi nou nan vèy de nwi. Mari nou la, menm anyen nou p ap fè pou li. Se bòn lakay ou a k ap bay mari w satisfaksyon pandan w ap rele Jezi pwoteje, Jezi sesi. Yep! I said it. Paske anpil moun legliz, nou konprann ke se yon seri de bagay. Listen, I'm keeping it real, you don't need to like me because I don't even like you either. I don't care, I don't know you. But I'm keeping it real. Sispann being fake nan kominote evanjelik la. On bann fake. Nou fake. On bann fake nou ye, anpil nan nou fake. Nou fake. Nou so fake. Nou pale moun mal. Fanmi ou pa renmen fanmi pa w la, w ap pale l mal. On bann fake. Sè a vin legliz la, la gen bon cheve. Ou tonbe pale l mal olye w achte on cheve pou li. On bann fake. On bann fake pastè a chita la l ap pale tenten men l p ap antre lakay ou pou l vin priye avè w ase l pa gen tan pou ou. On bann fake! Nou fake. Nou tèlman fake se nou ki fè pwòp pitit nou pa vle al legliz ankò. Pase nou twò fake. Ok? Nou bann fake. Nou zonbifye pa malpwòprete. Pou on pastè legliz an Ayiti kanpe pou l ap joure fanm fidèl oh li pa vle 10, se 10 li vle, se sesi l vle. E mwen k pou ta, e ou k pou ta pastè, pastè m pou ta ye. M t ap fè w konn jòj lan gran jounen. Bann fake. Se nou ki fè on pakèt bann timoun ap viv mal. Se nou ki fè on pakèt bann fwaye kraze. Bann fake. Bann fake. Kite fakeness. Bann fake. Bondye ap viv nan ou. Bondye ap viv an ou. Nan dan ou l ap viv. Coronavirus la sipoze ban nou leson. Bann kretyen fake. Bann ipokrit. Bann jouda. Bann rèsèlèz. Bann zenyèz. Coronavirus lan la nan Amerika gen anpil moun ki pat ka al legliz. Se anndan lakay ou te oblije met ajenou pou priye. Hein? Eske Bondye pa beni w? Eske lakay ou manke manje? Eske ou sesi? Non! Ou still beni, lakay ou still gen manje. Bann fake. Bann fake. Mwen menm, m toujou la depi 2014 la, mwen menm jan n ap pale a e konsa m toujou pale. Gen fanmi k pa janm tolere m cause I really don't care. I'm keeping it real. Ou pa ka usher pou se dyak legliz ou pral Ayiti w ap kouche a jenn timoun pou 25 dola, 30 dola. Epi lè fini w ap vin pale m de Jezi. Se sa. E sa bobo, e sa. Epi kou nou wè cheve m koupe, ah, se fanm ou ye, cheve w pa sipoze koupe. Yep, yeah. Ok. Epi nou pa al di moun ki fè, moun ki gen kansè yo, cheve yo retire nèt la, nou pa al di yo sa tou? Bann fake. Bann fake. Chita la ap viv pou Ayisyen. Nou gen pou nou sezi pou nou wè. Anpil nan nou nan mond evanjelik la, nou pa chanje fizi zepòl nou, n ap mouri pòv. N ap mouri nan mande si nou pa chanje fizi nou zepòl. Nou renmen pale moun mal, nou renmen jije moun, nou renmen panse se nou ki sen, nou renmen panse ke se nou ki pi bon moun. Oh, ou poko janm wè sè legliz la yo, se mwen ki pi bon. Oh, m pa mele, m pa tande moun konsa, moun vilgè. Oh, mwen se sèl moun ki Jezi, sesi, sesi, seli, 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 se la m ap tande. Epi chak swa, yo gon gwo zòrye nan mitan janm yo ap rele, Oh, papa, ke lè w fon gras pou mwen Seyè. Epi nan w ap koze avèk mari e entèl sou nan anndan legliz la, w ap koze a mari madanm nan. Oh, Jezi, fè yon pou mwen non papa. Hein? Epi lè dimanch lè w wè yo nan legliz la, men yo wi. Yo konsa anndan legliz la. Wi sè, byenveni, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Se sa. Be real, be who you are. Tell them who you are. Ou pa bezwen kache. Tout moun konnen mwen menm Daphné, m pale ak tout bouch mwen. M pa yon fanm ki pafèt. M se yon fanm ki fè anpil salopri devan Bondye. Bon, Bondye aksepte m, li renmen m, m viv pou li, m fè sa l mande m fè, m pa fè l pou Ayisyen. That's it. Bondye beni m, li ban m lasante, m still kanpe depi 2014 n ap ban m malediksyon. So lè verite a pete kounya nou di oh Madan Daphné te gen rezon. Yeah, paske m konnen nou. Bann fake. Kite fakeness la. Men yo. Men li wi, sè a anndan legliz. Li pa gon nèg, e nèg paw la l renmen. Lap pran pòz vin lakay ou, gwo jou map vin ede w priye, vin ede w priye. Ok, vin ede w priye. Menm kote a se nèg ou lap gade, se nèg ou lap veye, se nèg ou lap sesi. Kou pa lave, Oh Seyè, retire nèg sa nan men Daphné non humm bon mwen l pito non papa. Amen amen se konsa dyòl paw konn bon bagay mwen menm dyòl pam pa konn bon bagay ou son kretyèn ou konn bon gou mwen menm m pa konn gou dyòl mwen mwen menm non I just don't. Ou pa ka sè legliz pou w nan vèy de nwi 7 jou sou 7 nan jèn 7 jou sou 7 kilè w gen tan pou mari w kilè w gen tan pou pitit ou. Kilè w mete manje nan bouch mari w? Yeah, paske se anpil nan legliz ayisyen ki fè nou panse gen anpil gason ayisyen ki pa bon, gen anpil gason ayisyen ki bon. Gen anpil gason ayisyen ki bon. Men nou tèlman bouche, nou zonbifye, ou pral chita yon bon legliz pou pastè a rete l di kareman, Oh, depi w fè French kiss a mari w se peche. Pastè sa tap rim, paske m tap antre anndan legliz la mete men nan, ou poko janm wè nan legliz ayisyen anpil ladan yo, madan pa, dam yo chita on bò, gason yo chita on bò. Why? Poukisa madan marye avèk mesye marye paka chita menm kote anndan legliz la? Why? Pastè yo avè nou map pale, poukisa ou pa di moun marye yo vin chita menm kote? Why? Why yo paka chita? Depi etid biblik fin fèt, lekòl dominikal, fè yo chita menm kote. Poukisa yo pa ka chita menm kote, pase men nan kou, kenbe men, why not? Why not? Ale di m gen mari m, se anndan kabann nan sèlman pou m ap di cheri m renmen w wi. Cheri w konnen w dous, cheri w konnen w anfòm, cheri m renmen w wi. Sa l gen m pa ka kenbe non men nèg mwen anndan legliz la. Pou l pase men nan kou m anndan legliz la. Why not? Sa l ye paske m son sè legliz, m marye, m gen mari m. M pa ka rele mari m nan telefòn pou m di mari m cheri jodi a m anvi w wi baby. Cheri fon ti pase lakay la vin mouye mèch mwen cheri. Sak genyen m pa ka dil sa? Paske si m sè de legliz la m pa ka fè bagay? Paske anpil nan nou fake. Nap fè bagay rele pi rèd pase moun nan lemond, men depi on moun ki kretyen pale de li, ooh se vye fanm li ye wi, fanm sa sou Facebook se vye fanm li ye. Really? So, lè wap fè alsiyis lan ou pa fè bri a tou? Pitit ou fè yo, kòman ou fè fè yo? Lesentespri k pouse yo anndanw? Bann fake. E sa fè anpil nan nou nap pran kalòt, nap pran souflèt paske nou fake. Nou twò fake. E Lesentespri ki kraze pitit lan l voye l anndan lestomak ou, epi w gade w wè w tounen manman mari, epi w gwòs, oubyen w tap fè oh, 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 Jezi, oh, papi, oh, oh. Yes, kòmanse fè sa si w pa aprann fè sa paske w gen mari e pa prete w prete. Moun nan gen mari, li kache kò l tout lasent jounen, l ap fè yon pakèt bann stipidite, epi l ap pale moun mal. Pa manti wi, gen nan yo, mari yo kouche sou couch la pou 6 mwa. Yo pa menm konn kòman pou yo avanse sou nèg la pou di nèg la, ok, an nou pale, nou pa ka fè, ou pa ka fè 6 mwa kouche la a. Let's talk! Mwen menm, mwen menm, m p ap pale, e pa mwen menm cheri. Bondye voye mitrayèt la pou yon rezon, kit ou kit ou se kretyen ou pa kretyen li voye mitrayèt la li byen trase l nan mitan janm nèg la. So therefore, m marye avè w se nèg mwen ye pou m pran lè lide m di m ki afè ou marye a yon nèg, nèg la li kouche sou yon couch, ou kouche sou yon couch, nou toulede. Non, mwen menm Daphné, m gen madichon, m ap desann sankilòt, m vin chita sou ou, se pou sa m marye avè w. M pa kyè de sa pastè ap di, radòt pastè ap pale. Lè m ap dous, se pa pastè a k ap dous. Lè pastè a fè madanm ni dous, do I know that? No, I don't. Ok? Gen anpil nan nou tou, nou toujou bezwen politically correct. Gen, m itilize mo nan live mwen pou yon rezon. E m pral di w pou ki rezon. Lè m t ap leve ann Ayiti, si w di mo ansent devan granmoun, yo ba w yon kalòt. Ou pa ka site gwo mo konsa. Ansent wi! Ansent wi! Si w di, oh, mezanmi, apa yo di madan entèl ansent, menm kote a ou pran yon kalòt, baw! E timoun ou ye, fèmen dyòl ou. Baw! E timoun ou ye, ou pa ka repete gwo mo konsa, right? Si w ta menm di, oh, mezanmi, yo di madan entèl gwòs. Oh! W ap mouri anba kou paske w pa ka pale konsa. Ou konn sa m wè sa vin fè? Li fè anpil nan nou kòm fanm, nou pa kwè nan tèt nou ase. Nou pa gen kran ase. Nou pa kanpe pou sou sa nou vle ase. E sa k fè lè m ap fè live, m di bòbòt, m di bouboun, m di kòk, m di bwa. There is a reason why. Paske m vle w kòmanse tande sa nan zòrèy ou pou w konnen se nan pati kò w li ye, and it's okay, se lang kreyòl la w ye. Sispann pran pòz, oh, c'est le pénis. Non, nou pa pale fransè, se kreyòl nou pale nan peyi nou. Twa ka moun pa menm ka pale kreyòl la byen, kòmanse sou mwen k pa ka ekri l byen. So, stop being fake. Stop it! That's, e poutèt sa m di mo sa yo nan live mwen. E poutèt sa m di l, pou w tande l, pou w ka aksepte l. Pase nou poko janm tande moun di mo sa yo. Lè nou tande l nou panse se betiz. Non l pa betiz paske w gen bouboun. Ki afè ti chouchoun ou gen 25 ans, ti chouchoun mwen e timoun piti w ye? Ou gen bouboun, oubyen w gen bòbòt. Period. Ah mezanmi fi sa m pa ka sipòte l sou Facebook la. Ah elle est très vulgaire. Oui je le suis. Oui je le suis. Oui exactement. Epi lè nou marye, lè nèg la ap vin sou nou. Pa fè sa. Pa fè sa. E sè legliz m ye. Non mesye kòmanse bay madanm nou bon jan tap nan dèyè l. Paske lè nou pa fè l y al pale nou mal nan nursing home nan. On CNA m te ye. M konn tande jan sè legliz k ap priye nan dam Dòkas yo pale nou mal anndan nan nursing home. Lè w wè madanm ou ap pran pòz se sè de legliz, sè Dòkas li ye, li pa nan fè sèks, li pa nan pale yon seri de bagay, ba l on bèl tap lè w ap fè sèks avè l w ap tande. Paske yo pale nou mal anpil, anpil nan yo pale nou mal nan nursing home. Oh mari m, li toujou fatige, li travay 2 djòb, li pa janm sou sa. Ah mwen menm se legliz m bay ti rès la. M kite ti rès la pou Letènèl. Wa di m sa Letènèl pral fè avè l? Bann ipokrit. Mwen menm nou pap janm renmen m paske mwen menm m di nou sa. I keep it real. Bann ipokrit. Kominote ayisyèn nan bann ipokrit. Le monde évangélique nou ipokrit. Anpil nan nou ipokrit a mò. Wap kouche a lòt fanm sou kote sou madanm ou, men wap moute chè legliz la. Pa fè adiltè. Ipokrit. Gad anba tou non pou wè èske se vre. Ah m pa ka tande bagay sa yo. Genyen k pap tande l non. Yap vin fè fake paj pou yo vin tande paske yo konnen yo bezwen l. Se ou menm kòm fanm ki pou kanpe pou sa w kwè. Kanpe pou sa w kwè. Believe nan tèt pa w. Kwè nan ou. Se ou ki bay moun ranse avè w, pa bay moun abilite pou yo betize avè w. Epi anpil nan mond evanjelik lan anvan m ale, m ap di sa epi m fèmen. Li ok pou nou fè erè. Li ok tankou on fanm pou te gon nèg, nèg la pa avè w, te kouche avè l, it's ok. This is e pa la fin du monde. Afè ou menm paske ou nan legliz wap pale moun mal ki fè ki te pase nan wout deja it's ok paske anpil nan nou pase nan wout sa but nou vin yon lòt moun but pa enpoze w sou moun konsa bann ipokrit mwen menm m di nou sa deja mwen menm dwa m kòm yon social worker se pou m fè tout fanm ayisyèn kale grenn je yo fè biznis pa w sou kote. Gen bon kredi pa w, achte kay ou, achte rental property, Envesti nan ou menm. Envesti nan stock market la. Envesti nan ATM machine. Envesti nan soda machine. Envesti nan Airbnb. Envesti. Paske w se yon fanm ayisyèn, ou se kretyèn, pa vle di ke ou sipoze pòv. Mwen menm m pap mouri pòv. Oh non, m pap mouri pòv. Mwen menm m priye Bondye chak jou, m pa gen dwa mouri pòv. Ni finansyèman, ni akademikman, mantalman, nan tout fason. M pap mouri pòv. Jamè. Non. Pitit mwen pa gen dwa pòv. M ap sèvi yon Bondye ki gran. Pitit mwen pa gen dwa pòv. Jenerasyon m pa gen dwa pòv. Se pou pitit pitit mwen, menm si m pa konnen sa k ap vini yo, se pou yo viv byen, se pou yo viv alèz, se pou yo viv jan yo vle viv, paske m ap sèvi yon gran Bondye e m ap prepare pou yo depi kounye a. Yo pa gen dwa viv pòv. M pa gen dwa mouri o non de Letènèl pou moun nan kominote ayisyèn nan ap fè kèt pou yo antere m. Non! It's not happening! Non! No! As, tout sa w di ak bouch ou, li gen pouvwa. Tout sa w mande, ou deja resevwa l. Gen bagay ou bezwen, ou just chita w mande l, Bondye gentan fè l pou ou. Sispann mande moun tout lasent jounen ede w priye. Priye pou tèt pa w. Gen moun k ap priye pou ou nan kominote a, yo pa priye pou ou. Se malediksyon y ap lage pou ou. Au commencement était la parole, et la parole était Dieu. Tout sa w di, li gen pouvwa. Tout sa w mande, l ap rive pou ou. Tout sa w vle, l ap fèt. Mande. Mande sa w mande maten an. On bon gason w bezwen? That's it. Ou pa ka bezwen bon gason tout lasent jounen w sou Facebook, gason ayisyen pa bon. Ou bezwen bon gason, kiyès ou vle, just say it. Jezi mande w pou yon bon gason, yon gason ki ekstraòdinè, yon gason ki inik, yon gason ki respekte fanm, yon gason k ap yon bon papa, yon gason k ap yon bon mari. Mwen deja resevwa l, amèn. Epi w fini. Depi w fin di l, sèl sa w gen pou di, mwen resevwa l, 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 that's it. Mwen resevwa l. Gen anpil nan nou, nou pa konn kòman pou nou mande kòm kretyen. Ou pa bezwen nan jèn 30, 24 sou 24 pou mande Bondye pou l reponn ou. Ou just pa konn kòman pou mande. Lè m vin isit Ozetazini san papye, m vin nan peyi a, matant mwen a tonton m ban m yon ti kote pou m rete, m san papye. Lè m fin gradye high school nan Port Richmond High School in Staten Island, New York. That's where I graduated high school. Lè tout timoun pral nan Saint John, yo pral nan Radnor University, yo pral nan tout kote m poko ka ale paske m pa gen papye. M pap janm bliye sa m ale kay matant mwen m chita nan ti kwen. M di mwen menm Daphné fòk mwen gen fòk mwen genyen doktora Ozetazini. Menm si m gen 90 an m ap genyen l. M fè 9 an sou depòtasyon nan peyi isit. M pa rele moun priye pou mwen. M pa al devan legliz mande pastè favè. M chita sou anndan lakay mwen. M di o non de Jezi sa m bezwen an se li m ap genyen paske l di nan bib lan si m mande y ap ban mwen, si m frape y ap ouvri pou mwen. M frape nan pye Bondye, pa nan pye lèzòm, pa nan pye Ayisyen. Wi m pase mizè. Wi mwen vann boutèy dlo Ozetazini. Wi m pase 4 jou san manje. Wi m pase mizè. But let me tell you something, moun mwen te priye a, lè m te priye la pou jous kounya, li pa janm kite m wont. Olye m gon sèl master degree, m gen 2. Kounye a m son doktora etidyan k ap gradye nan 3 zan epi w di m konsa ke fò m menm jan avè w pou Bondye tande m? Gen anpil nan nou ki vin isit a rezidans, m pa t vin isit a rezidans non. M vin isit san rezidans. M vin isit san papye. Tout sa m genyen se Bondye k ban mwen l wi. Men m konn kòman pou m mande. M konn kòman pou m mande Granmèt la. M pa mande ayisyen m mande granmèt la lè map priye anndan lakay mwen chak maten m di Bondye mete gras ou sou mwen mete sajès ou nan men pa fè m viv menm jan ak tout moun men fè m viv jan w te destine m pou m viv lè map priye anndan legliz m pa leve men m konsa m mete men m konsa pou m ranmase tout benediksyon Bondye ap ban mwen Aprann mande. Ou pa ka kretyen pou pa konn mande Bondye. Ou pa ka kretyen pou ap pase mizè pou bil telefòn ou pa ka peye. Ou pa ka kretyen pou y ap koupe dlo elektrisite lakay ou. Epi w nan jèn 24 sou 24. M pa yon m pa m pa pwofe kòman pwofetès m pa konnen jan yo di l la. M pa yon pastorès. Mwen, m se yon moun ki kwè nan Bondye. M se yon moun ki kwè nan Granmèt la. E si m kanpe toujou, se gras a li. Tout sa m fè, Bondye gon pa ladan l. Moun ki vin nan antouraj mwen, Bondye voye yo nan antouraj mwen. Moun ki vin nan biznis mwen, Bondye voye yo nan biznis mwen. E pa mwen ki chache. Men ipokrizi an, m pa ladan l. Fò m fè sè m yo konnen ke yo espesyal. Ou s on bèl fanm. Gen nan ou kounye w lè w marye pou 20 tan. Ou poko janm tande nèg ou a di w s on bèl fanm. Mwen menm mwen di w maten an w s on bèl fanm. Mwen menm mwen di w maten an w ekstraòdinè. Mwen menm mwen di w maten an ou sipoze pouse pou pi devan. Leve kote w ye a, sispann kriye pitit. Mare, leve, lave figi w, bwose dan w, lave zye w, epi kòmanse mache. Kanpe kòm Bondye ap viv nan ou. Ou pa ka gen Bondye ap viv nan ou depi yon moun di w bonjou. Enben, m pa pi mal non sè mwen, ou konnen. No! Ou gen Bondye k ap viv nan ou. Mache avèk Jezi tou va byen. Ou leve tou, ou anfòm ak Jezi nan bak ou. Sispann fè ipokrizi. Sispann jije moun. Mande sa w vle. Konn kòman pou mande. Ou menm gason ayisyen. Sispann bat fanm yo non. Si w pap leve men sou manman pa w, pa leve men sou yon lòt fanm. Ou pa bezwen fanm, kite l epi ale fè wout ou. Ou menm tou medam, lè yon nèg pa bezwen w, pa chita ap mande priye nan pye l pou l rete bò kote w. Gon benediksyon Bondye pral lage nan men w, gon nèg l ap voye ba ou. Nèg ki te la deja ki t ap fè w pase mizè a, li gen pou l fè jalouzi. Sispann priye pou l rete. Paske wap viv pou fè moun legliz plezi, pou fè fanmi plezi, lè w mouri fanmi an pa pral avè w, se rest in peace sèlman yap di pou ou sou Facebook, sou Instagram, sou YouTube. Viv pou ou. Si se nan gym ou prale le maten menm jan avè m, go for it! Li lè li tan pou nou chase ipokrizi. Li lè li tan pou nou viv pou nou. Li lè li tan pou nou mande sa nou bezwen. Li lè li tan pou nou avanse. Li lè li tan pou nou viv byen. Met bèl rad ou sou ou, met talon kikit ou sou ou, ou pa bezwen pral on kote. Si jodi a lide w di w met talon kikit ou, met talon kikit ou, mete bèl rad ou, chita lakay ou, so what? Who cares? Se jan w santi w lan. Period. Kretyen pa ka malere. Kretyen pa ka pòv. Kretyen pa ka pa manje. Kretyen pa ka pran kalòt nan men gason. E lè m di sa, m pa di yo pa kapab non. Y ap pran, gen anpil nan yo k ap pran wi. Se ou k bay dwa pou yo ba w kalòt la. Se ou k bay dwa pou yo maltrete w. Se ou k bay dwa pou yo pase pye sou kou w. Se ou k bay dwa pou moun pale avè w nenpòt fason. Se ou k bay dwa pou moun betize a pitit ou. Se ou k bay dwa a. Pa gen moun ki bay dwa a. Èske yon moun te ka pèmèt li? Non. E ou k bay dwa a. Now, take it back. Ou soufri ase. Ou imilye ase. Ou pran twòp traka ase. Li lè li tan pou nou kòmanse mete fanm nan fanm nou. Si se yon travay w ap chache, chache travay pou w pa rete sou kont gason pou yo ranse avè w. Lè w rete sou kont gason yo ranse avè w jan w vle. Menm si w te gen yon djòb k ap peye w 200 dola pa semèn, se 200 dola pa w, pran 200 dola w. Jere biznis nou. Epi pouse pou pi devan. Epi w son bèl fanm, m redi l ankò, ou son bèl fanm wi, m di w li. Kote w kouche a la, leve kò w, ou son bèl fanm. M di w son bèl fanm, leve kò w. Gon nèg k ap pran w jan w ye a. Li gen dwa pa wè m bèl epi li menm li wè w bèl. Li gen dwa pa wè w bèl, li wè m bèl. Doesn't matter. Gon moun pou nou, pou nou tout. Mizè pa ladan l, kalòt pa ladan l, souflèt pa ladan l, joure manman w pa ladan l, rele w bouzen pa ladan l. Gason ki renmen w p ap di w betiz. Gason ki renmen w p ap maltrete w. Gason ki renmen w pa ba w pwoblèm. Gason ki renmen w met ansanm avè w pou w viv ansanm avè l. Gason ki ap ba w kou se yon control freak. Gason ki ap ba w kou pa renmen w vre. Gason ki ap ba w kou li pa konn valè w. Si pa chita anndan legliz afè w ap mache mal, w ap mouri, w ap pran souflèt pou tèt moun legliz. Dènye bagay m ap mande w. Le premye se te lè pou te peye mortgage ou avèk rent ou. Konbyen moun legliz ki peye l pou ou? Car note lan ap rive la demen si Dye ve. Konbyen moun legliz ki met ansanm yo peye car note lan pou ou? Kredi kat ou a ou gen pou peye a, konbyen moun legliz ki peye l pou ou? Apatman w rete a la, konbyen moun legliz ki met ansanm ki peye l pou ou? Manje w gen pou manje pou semèn nan, konbyen moun legliz ki met ansanm ki peye l pou ou? Konbyen dyak a sè legliz ki met ansanm ki peye l pou ou? Hein? Pale avè m non. Konbyen nan yo k peye l pou ou? Poukisa w kè de sa yo panse de ou? Poukisa w kè ou pa moute sou Facebook ou vann machandiz ou? Poukisa w kè ou gen pou fè ti komès ou pou fè pitit ou plezi, ou pè paske moun pral di w atis Facebook. Kite yo di w atis Facebook lajan ap antre nan pòch ou. Olye yo di w atis Facebook epi se anyen w pap regle sou Facebook. Bon m pale avè w, sè w pè ki pou wè w kap vann nan ki pou w ap fè biznis lan, konbyen kòb li ba w pa mwa? Konbyen pake tomat a pòmdetè l pot ba ou? Pale avè m. Sè a kap pale w mal poutèt cheve w kwòt oubyen w mete fo cheve, fo cheve a pa son bò. Konbyen fo cheve l achte pote ba ou? Konbyen l achte pote ba ou? Why do you care? Poukisa w care de sa yo panse de ou? Poukisa w pè ou care de sa yo panse de ou? Depi le mond est mond, moun toujou vle pou viv lavi pa yo pou ou. Se jalouzi l ap fè wi, ki fè l ap peze w met anba pou pa avanse. E jalouzi l ap fè wi ki fè li panse ke li konnen w gon bagay ki ekstraòdinè lakay ou. Depi w moute sou Facebook tout machandiz ou ap vann. Fòk li mete w anba menm wi pou pa moute sou Facebook. Facebook pa fèt pou tout moun non. E pou nou tout li fèt wi. Ou pran l ou fè afè w jan w vle. Why do you care sa moun panse de ou? Why do you care si moun nan rele w fat? Why do you care si l di w lèd? Kot sa gade w? Why do you care? Ou gen pou al lekòl la w pè paske w gen 50 ans. Why do you care sa lòt moun panse? Do you? Fè afè pa w. Why do you care? So now ou gon ide poukisa m pa kè? Paske banm di w, Ayisyen ap mande w fè l kado 1000 dola. W ap pran 1000 dola sa, ok, ou mawonnen l, ou kontre l, ou lonje 1000 dola, ou fèmen men a 1000 dola. L ap still di w, oh, m pa t renmen sa w fè m nan non. Poukisa w pa t ka met kòb la nan anvlòp pou mwen? Se Ayisyen an sa. E lè w fin prete l, li menm ankò k pral pale w mal. So why do you care? Why do you, poukisa w bezwen ap prete moun kòb tout lasent jounen? Regle biznis ou anvan w prete yon lòt moun lajan pa w. Èske w ap kite pitit anndan lakay ou san manje pou al fè moun legliz plezi? Non, bay pitit ou manje, fè si ke frijidè w gen manje pou 2 mwa anvan w fè lòt moun plezi. Si frijidè w pa gen manje pou 2 mwa, pa gen okenn biznis nan fè moun plezi. Period! Why do you care? Ou bèl fanm, tout moun konnen w bèl fanm, ou se model ou anfòm, ou insecure. Why are you so insecure? Ou pa konnen jan w bèl? Ou poko janm gade w nan glas pou wè? Gen nèg, gen, I don't know, I need to stop, but this, I need to say it. Gen gason ou bay chans nan lavi w. Se konfidans ou ba li pou l vin pi vagabon. I had to close my eyes to see sa m ap di an ekri pou m te ka di l. Ok? Cause li vini nan subconscious mind mwen, so I had to say it. Gen gason ki te kouche w, se konfidans ou ba li pou l kouche anpil lòt fanm. Ok? So I don't know why I have to say this now, but it just come, m di l. So, konnen ou spesyal? Konnen ou ekstraòdinè. Mwen rele Daphné Lagodel, the social worker. Ou ka toujou jwenn mwen sou Facebook, sou Instagram, chak lendi maten pou Daphné Motivational Mondays. Answit tou, si w bezwen fè business online, ou ka kontakte mwen. Si w bezwen fè pati de D-Boss Club member, ou ka kontakte m. Samdi, si Dieu veut, k ap 15, mwen menm avèk tout D-Boss Club member, epi nou gen yon envite ki se yon sosyològ, ou sexologue, I don't know si m pa di l byen, eskize m, ki ap vin pale medam yo pou fanm ayisyèn sèlman de sèks e de konfidans yo. Ok? Paske se youn nan sijè ki fè yon pakèt bann fanm pa vle aksepte l. So, si w bezwen konnen de sa, you know, mesye a gen pou l di an, ou kapab patisipe. Si w gade nan videyo anlè a, w ap wè link lan sou li, ou kapab klike ladan l pou patisipe. Vini, se pou fanm ayisyèn nou fè sex education. Pou ka konnen ke se pa yon vye bagay, ou sipoze konnen kò w, ou sipoze konnen yon seri de bagay. Si w bezwen fè biznis lan la, ou bezwen envesti nan ATM machine, ou bezwen envesti nan soda machine. So, I'm Daphne, I'm the right person you can call. Biznis mwen se 215 302 42 45. 215 302 42 45. 215 302 42 45. Ou kapab rele m de lundi à vendredi. M pa atis non, m rele Daphne Lagodel, the social worker. Se mwen sa. So, si w poko konn swiv mwen sou Facebook, m sou Facebook depi 2014. Petèt ke w pa ka tande m paske m pa yon moun ki patisipe nan zen, m patisipe nan negativite, m patisipe nan pozitivite. So, si w se yon moun pozitif, w ap konn kiyès m ye, si w pa yon moun ki pozitif, w ap konn kiyès m ye. Mèsi ak tout moun ki te patisipe. Mwen di w mèsi. Mèsi pou tan w, mwen value you, mwen appreciate you, mwen renmen tan w, mèsi anpil. Mèsi pou sa gran maten an. Bondye beni w, pòte w byen, n ap pouse pou pi devan. Ciao, bye bye.